met nan men nèg sa tèl bagay. Epi m pa met live la sou misye pou yon rezon. M ta fout live la sou misye. M te dwe fout live la sou misye, m avili l devan lemond. Kòb la pou l te kale m. Jiska mentnan kòb mwa kay la anba zago l. Jodi a konbyen? Ou konnen byen pwòp, lè yon moun lwe apatman isi, li lwe yon chanm ladann, de chanm ladann, ou konn sa k fè l lwe l. Se paske moun nan bezwen kolaborasyon, li menm pou tèt pa l pou l ka jwenn sa moun nan ap ba li a pou l mete pou l peye. Li menm tou pou l ka rale yon souf. Ou byen konn se konsa l ye. Ou konnen sistèm nan konsa l ye. Epi mwa rive w kenbe pa w la nan men w. Lè yo mande w kòb, ou fè konnen ke w ap di m al travay, ou pa konn doulè m. E pa vòlè sa rele? Ayisyen pa moun, m di nou sa deja wi. Lè nou wè mwen men wo misye frekan, misye maledve, misye kochon. Èske w tande sa yon nèg fè? Kounye a se frè a ki fèk vin isi a k ap pale avè m. Li menm ki lwe chanm kay la bay frè a, m pa janm tande l. Epi men mesaj li voye ban mwen. Se frè a ki di m misye Merizier. Yeah, Lentin sa ou mèt poze cheri, ou mèt poze w. Ou konprann? Epi se frè a, se frè a ki fèk vini an k ap di Merizier m pa janm nan jan de bagay sa yo. M granmoun m p ap tounen timoun ankò. Misye fè sa l fè a pa gen pwoblèm. Se frè m li ye. M vin isi se li pou ta fè yon seri de bagay. Misye pa gen dwa reponn ou konsa pou l di w li gen kay, li pa t ap janm lwe kay nan men w. Sa misye fè a l konn poukisa l fè l. M se frè misye. Si l pale avè w konsa se pa avè w li pale se avè m li pale. E frè a k ap di m sa. Men frè a anndan, podyab malere. Li kouche la tout lannwit tout jounen, li pa janm fè yon pa, li pa janm al travay. Èske m ka anmègde yon nèg konsa pou kòb? Èske mwen menm a ki kè m pral pran bagay nèg sa m di mete w deyò m p ap lwe w, m arive mete w deyò? M ap fè yon fason m peye kay la pou kò m. Pou chyen sa li menm pou l ka wont demen si Dye vle. Sa pou ta fè pou frè w epi koute w lòt moun ap fè l kokorat grapyay. A ki kè mwen menm? Malgre misye ap derespekte m la, a ki kè m pral di nèg a yo, frape pòt bo bo bo, e, nan. Anyen sa. Fò ta, fò pa ta janm moun menm nan vi w menm. Pou m ta fè yon bagay konsa. Men misye grapyay anpil. E m ap kwaze avè l yon lari yon jou kanmenm. Kokorat la. Ap vin di m konsa l sot Ayiti. Li tou achte kay li isi, li pa janm dwe kay nan men moun. Li pa t ap janm rann moun Amerika sèvis sa. E men w sot Ayiti avèk kòb lajan Petro Caribe a nan men w, vòlò ye. M isi depi 2011. Tande, ok, tande, tande, m pral fè w tande vokal li a. Kòm li voye vokal, m pa t ap fè nou tande l non, men tande sa l ap di a. Pou nou pa di, pou nou pa di Merizier ap pale, Merizier vle pale. M pa pale pou pale. M pa t janm tande vokal li a, m pa t ap janm tande l non. Poutèt nou menm, m ap fè nou tande l. Ann tande ansanm. Depi 2011, si se pa Rony ki te fè m wè kot kay yon Ayisyen rete, m pa t ap pase kay Ayisyen. Ou tande? Èske w konprann sa m vle di w la? M pa t ap pase kay Ayisyen. Rony tande m pral lwe kay pou frè m lan. Rony di m, a kòm li anwo a tou, misye pa gen moun pou l pale. Li di, ou gon chanm, ou gen pwoblèm pou w peye l. Tande. Epi tou, M gen pwoblèm pou m peye l. Li fè m pran nan men w. Èske w konprann sa m di w la? Moun, m gen pwoblèm pou m peye l. Ou tande sa kokorat la di? Mwen gon chanm, yo di l mwen gon chanm, mwen gen pwoblèm pou peye l. E tandiske menm mwa kay la rive la, frè l ladan l, li poko peye m kòb pa l la, mwen menm m gentan peye. 2200 dola. Epi l di mwen gen pwoblèm pou m peye. Ou tande yon kokorat? Èske w tande yon grapyay? Kòman l ka pale? Frè l la toujou la wi. Jan l ap pale a la, kòb kay la nan men l mwa sa, l poko peye l non. Men frè l la toujou la wi. Yo di l mwen gon chanm pou lwe, kòm mwen gen pwoblèm pou m peye l. Ay premye mwa l ap pale, premye mwa l peye lantre a, men dezyèm mwa la, li di m gen pwoblèm pou m peye a, men li poko peye m, men m gentan peye 2200 dola. Tout kay la nèt, paske kay la sou non m. Nenpòt jan sa ye, m pa ka kite penalite a rive sou mwen non. On Ayisyen ta lwe yon chanm kay nan men w, li peye an reta. Ou ta di Ayisyen an konsa, men apatman mete 125 dola sou kòb kay la, se li k ap peye l. Ayisyen ap touye w wi. Si w konn sa w konnen, pito ou menm, ou chache kòb kay la, ou chache kòb penalite a, oubyen ou chache kòb kay la nenpòt jan sa ye, chache l pou peye anvan. Pa al sou Ayisyen an non, l ap touye w. Paske l ap pwopòz li pa konn sistèm nan. Bon, men kisa misye di m li menm. Yo te di l m gen pwoblèm pou m peye kay. E tandiske l pa peye mwa kay sa a, men frè l la l mete ki fèk sot Ayiti, podyab malere, ki poko konn A, ki poko konn E, li pa konn kote pou l met tèt pou l chache yon jounen travay, frè a pa konn, pako, li poko gen anyen nan men l pou l travay, men frè a toujou kouche la a. Epi li menm li fè w konnen, se moun ki te di l konsa m gen pwoblèm kay pou m peye ki fè l te vin lwe nan men m, li pa t ap pase bò kot Ayisyen ye. Li fè w konnen l sot Ayiti a tout kòb li pou l achte kay li isi. Enben nan vòlò w sot Ayiti. Fò yo mennen ankèt sou e paske pa gen leta ayisyen. On nèg kankou yo ta sipoze mare w. Tande sa pou on nèg di w. Moun abitye ayisyen. Èske w tande sa m di w la? Ou tou wè m se yon moun ki apa. M pa ayisyen. Èske w konprann? Li pa ayisyen. Dayè m gen yon paspò ameriken nan men m, m pa ayisyen. Ou tande? Ou wè la? Li blaze depi se moun ki gen paspò ameriken. Alò m pa pral di tout. Pou m pa melanje tout moun ameriken, m pa pral fè bagay la vire, m pa pral fè yon dyèl avè l. Tande sa l di m konsa. Li fè w konnen dayè l gon paspò ameriken nan men l. Mwen menm ki fèk vin nan peyi a, m poko menm gon ti pyès, m poko menm konn kote m kanpe, li vle fè m abi. Pandansetan m lwe yon apatman sou non m, li pran frè l vin met ladan l. Lè m mande kòb kay mwen, men ki repons li ban mwen. Li pa konn devan pòt kay ayisyen, depi l vin isi l achte kay li, e li pa t ap janm lwe rann mwen sèvis sa pou l ta vin lwe chanm kay nan men m. E kiyès ou met nan kay la se yon frè w. Se toujou ou menm mon frè. Se paske se frè w li ye. M pa konn ki jan de frè w ap pale. Èske se frè menm manman menm papa m konnen an? Men si se frè menm manman menm papa jan w ap pale a la Crazy, ou sanwont, ou se yon chyen dòm. E konsa w tande Merize frekan, Merize maledve a wi. Ou tande repons yon nèg ba ou ki lwe yon chanm kay nan men w ki pa peye w? Pou yon frè l wi l lwe chanm kay la. Ann retande. Bon, m isi depi 2011, si se pa Rony ki te fè m wè kot kay yon Ayisyen rete, m pa t ap pase kay Ayisyen. Èske w konprann sa m vle di w la? M pa t ap pase kay Ayisyen. Rony tande m pral lwe kay pou frè m lan. Tande. Rony di m, a kòm li anwo a tou, misye pa gen moun pou l pale. Li di, ou gon chanm, ou gen pwoblèm pou peye l, epi tou li fè m pran nan men w. Èske w konprann sa m di w la? Tande. Rony ki fè m pran nan men w. Tande wi, yo fè l pran nan men w. M pa konn abitye a Ayisyen. Èske w tande sa m di w la? Ou tou wè m se yon moun ki apa. Tande. M pa Ayisyen. Tande. Èske w konprann? Tande. Dayè m gon paspò ameriken nan men m, m pa Ayisyen. Tande, paspò ameriken. Tande. Yon Ayisyen banm di yon bagay, ou Bon, m isi depi. Tande wi. Dayè, pou l ka entimide m, e tout Ayisyen ki gen paspò yo se konsa yo ye. Pou l ka entimide m, pou l ka moutre m ke mwen menm, m pa anyen menm, dènye sa pou l di m, li fè m konnen ke l gon paspò, dayè m gon paspò ameriken nan men m. Sa se tout bagay li ye pou li. Epi jodi a la, se nan men m pou w ap vin lwe chanm kay pou frè w ki fèk vin nan yon peyi. Ni w pa menm ka peye m, w ap manke m dega, malgre w ap manke m dega, zago ka, kòb kay lan ba zago a no jou pandan m ap pale avè w la, epi men frè w la kouche anndan la. E si m pete koken, m pran pòz moun fou m. M pran pòz m pa moun. M pran pòz m pa janm konn sa k rele moun menm. M pran pòz chyen m. M pran pòz chyen m epi m pou! M pete la epi m al frape pòt misye a m di misye mete w deyò. Fò w la pale kaka m pa t konnen w, fò w la te lwe yon chanm kay pou ou li di w li p ap peye pou ou fout ou deyò la. M mete w deyò mon vye. M mete tout bagay ou deyò la, sa w ta pral fè? M ap parye avè w se mwen ki pral parèt pi rèz pase w. Ke Dye tande m. Malgre m gen rezon, m pral parèt pi kokorat e sa fè m pa fè sa. M pral parèt grapya anpil. Ou pa moun menm, enben Merize ou pa t ap janm ka ba yon moun yon ti chanm kay kote pou l dòmi yon jou. Ou pa t ap janm ka ba yon etranje yon mwa lakay ou tou. Menm lè nèg la ap pale kaka konsa, menm lè nèg la se si. Ou pa t dwe fè l konsa. M pral jwenn twòp moralis ki pral rale zòrèy mwen. E m konn tout sa ou pral di. Tout sa ou pral di a m gentan reflechi tout nèt. E sa fè m pa fè l. A men, a monchè Merize ou pa ta sipoze fè menm jan misye. Ou ta sipoze jere sitwayen sa k lakay ou a la, ki fèk vin nan peyi a. Gade misye kòmsi l te mande w ti kote pou dòmi. E tout sa m reflechi la pandan m chita a. On frè w ki vini, ou achte kay isi. Frè w la ou pa menm ka vin. On kay, gad gwosè yon kay. Lè w achte kay isi, se 4 chanm, 5 chanm, 6 chanm, 7 chanm. Kay isi. Gen garaj, gen sesi, gen sela, gen koulwa. On frè w! Ou pa ka ba l kote pou l desann lakay ou. Ou vin lwe yon chanm kay nan men yon moun, ou pa peye moun nan kay l epi w ap manke l dega ankò. Pou fè m konnen ke ou gon paspò ameriken nan pòch ou. Nou sanwont. Nou sanwont. M p ap fè menm jan avè w jis pou m pa parèt lèd. M ap parèt grapya anpil. Si m ta parèt la, m frape pòt misye, m di misye, men mesay frè w la voye ban mwen. Monchè w p ap ka la. Kay la pa peye, gade lè l ye, mwen m gentan bagay, m pa gen kay isi. Oke, frè w la fè m konnen ke li gen paspò ameriken, depi l vin isi, l achte kay li pa nan rans a moun. Ou p ap ka la. Si m ta fòkè, men m konnen m pral parèt lèd anpil.